Imajine lavi kòm yon dezè. Yon dezè kote ou menm sèl ap mache. Se ou menm ki pral konnen èske w ap kontinye viv oubyen w ap mouri nan dezè sa a. Yon dezè kote ou pa jwenn yon gout dlo pou bwè e ou pa gen pèsòn moun k ap lonje l ba w. Se ou k pou fè sakrifis pou soti nan dezè kote w ye a. Ou bezwen plis detèminasyon, ankourajman ak bon anbisyon pou soti nan dezè lavi. Li pa fasil lè w lan dezè lavi a pou soti. Men depi w gen detèminasyon, gen objektif, li fasil pou soti. Sè Frandy Le Penseur, goumen pou. Depi w bezwen regle afè paspò, viza dominiken, ekstrè dachiv, matrikil fiskal, ak de nesans, Satisfaction Plus Multiservice. Rele nan nimewo sa w wè a pou jwenn sèvis pa w la rapid rapid. Sè Frandy Le Penseur la pou l ede w nan fè pwomosyon pou biznis ou an. Ke l te yon ti biznis oubyen l te yon gwo biznis, nou la pou n ede w, pou n sèvi w, pou n fè pwomosyon pou biznis ou an, pou l ka gen plis zye ki fikse sou li. Rele nan 829 487 60 88 pou jwenn pwomosyon pa w la. Abòne, pataje, like, fè kòmantè, epi di m sa w panse.